Ministè Edikasyon Nasyonal, avèk reprezantasyon ke m gen pou Ministè Kilti ak Lajistis, kontan e ap apiye a 1000% chè sa a, kreyòl nan lajistis, e nan tout lòt domèn nan sosyete an tou, ikonpri m sot di l nan lasante, sa enpòtan anpil. Men se okazyon tou pou nou ankouraje pwodiksyon pi plis fèt nan lang kreyòl. E se pou sa jodi a, 21 fevriye 2024, Ministè Edikasyon Nasyonal, nan tèt kole avèk Fon Nasyonal Edikasyon, kontan anonse, pou ankouraje pwodiksyon entelektyèl kontinye fèt nan lang kreyòl, chak memwa, lisans, metriz ou tèz doktora k ap fèt, ebyen, enstitisyon sa yo mete tèt yo ansanm pou ke gen yon finansman planche, li ka al pi lwen toujou, 500 000 goud pou chak etidyan ki deside fè on pwodiksyon, on memwa nan lang Desalin, Petyon, Kristòf, Tosen.